Ok, ok, sa k ap fèt? E nou sou Sound Promo, nou gen nan kay la avèk nou gwo atis. E zanmi m, se kòman ou rele? Bonswa Sound Promo, e non pa m se Bon Flannè. Bon Flannè, sa k ap fèt? E avan n antre nan plis detay, se kote Bon Flannè sa a soti? Kote non sa a soti menm? Paske anpil moun ta vle konnen kote ou jwenn avèk non sa a. Bon, pou m byen di w, e mwen se yon gwo bout tonton atis, e Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. John mete l sou kouple pou li. Atis e feyton yo. E mwen se yon atis e anndan sinema. Alò, e mwen sòti nan komin Gran Gozye. Ok, e nèg komin Gran Gozye. E non an epate anpil fanm nan lari a, men se kòman ou konprann sa? E kòman medam yo konprann lè w nan lari an, kòman sa ye menm? Kòman akèy la ye? Bon, e akèy la toujou e jan ke nou te swete jwenn li an. E paske e si tout fwa e n ap mache, yon moun pa konnen nou, e y ap rele nou bon flannè paske abiman nou, Misye dwòl anpil papa. Pèmèt ke Se grav wi. Se grav wi. Toujou rèd nan street. Ok my nigga, e ban m di w menm, e depi kilè ou antre nan sinema, kòman kòmansman an te ye, kòman eksperyans ou te ye nan sinema? Bon, e nou pa gen anpil tan anndan sinema non, men pou tan ke nou genyen an, e nou fè miyè de nou menm. E akèy la, so nou jwenn li nan men tout fanatik nou te swete jwenn yo. E byen ke e pa tout moun k ap renmen w, men sa k pou renmen nou yo, yo renmen nou paske yo ban nou love la e nou ba yo l tou. Ok, men se kisa ki te pouse w menm e antre nan aktivite sinema a? Bon, e sa k te pouse nou, mwen antre nan sinema espesyalman, e se pa rapò m se yon nèg, e m tizèyit anpil. Ok. E si tout fwa m pa t yon aktè anndan sinema, m te ka yon gwo chantè, paske m tizèyit anpil. Ok, e bon flannè, men èske ou toujou nan domèn sinema oubyen ou fè yon poze, se kòman sa ye? Paske jodi a la nou twouve w nan lòt andwa ki pa lakay ou, se kòman sa ye? Bon, e vrèman, e nou lòt andwa ki pa lakay nou vrèman, men nou toujou nan sinema, e kè nou toujou pou li, e chak fwa e sinema bezwen nou, e nou toujou fè deplasman epi pou n al e sèvi fanatik yo. Sa vle di ou vle fè fanatik yo konprann ke ou menm avèk staff la nou toujou kolabore? Wi, nou toujou ansanm. Sa ka rive nou gen yon ti dezakò pa rapò de milye e nou vin ap viv yo, men nou toujou pale e chak lè pou gen tounaj epi nou fè sa ke n dwe fè a, sa n te swete fè a. Ok, e flannè nou te kontan ansanm avèk ou, men avan èske ou kapab kite yon mesaj oubyen yon konsèy pou fan ou yo? Bon, e m vle di fan mwen yo konsa, e mwen renmen yo plis ke yo renmen m, paske si tout fwa jodi a la m ka fè entèvyou e plis moun ka konnen non bon flannè a, san ke m pa site l, se gras avèk fanatik yo ki te ban m love la, epi menm jan an m ba yo l, m renmen yo anpil. Ok e bon flannè e si gon moun la ki pral gade show a epi ki ta renmen al gade e zèv ou yo, al gade kisa w fè, sou ki platfòm ke nou pataje kontni yo pou yo kapab e al sipòte nou. Ok e bon e platfòm nou se Pelikan Production, se gwoup e lan sa, se non gwoup lan, Pelikan Production, depi w tape e kèlkeswa kote ou moute sou rezo an, Pelikan Production, m panse w ap wè nou e w ap wè kisa nou fè e kote ke fanatik yo e yo toujou ap felisite nou pou travay nou e ou kapab tape Pelikan Production epi w al ban nou love la, w al sipòte nou, ou menm ki potko fè sa. Ok bon flannè e mèsi patnè pam e nap raple moun yo yon inyèm fwa ankò nou te sou Sound Promo e pi bon pi bon e pi bèl e blogè ki gen nan vil la la e flannè ok patnèm. Ok e mèsi Sound e kenbe la m renmen w anpil. Mèsi frèm ou menm tou yon lòt fwa.